moun. Yo, what's up guys? It's your boy Samuel. Sa k ap fèt tout moun, se Eltinor Woodney. So, jodi a nou tounen pou nou kapab prezante yon nouvo videyo ki se devine ki laj moun nan genyen. Devine ki laj. Nou pral wè konbyen moun ki, kòman yo rele bagay, pedofil? Yeah. Nou pral wè nèg ki pral fè pedofil yo, ou konprann? Yo, so, kisa devine ki laj li an ye? So, se yon videyo ke nou pral gade, yo pral ba nou yon ekip moun. Gen moun ki parèt granmoun e ou kapab panse granmoun yo epi e timoun yo ye, but epi tou gen moun ki timoun ki ki parèt granmoun. Ki parèt granmoun, so ou pral oblije bay laj yo. Yeah. Anvan n kòmanse videyo a, si ou menm w ap gade ou poko abòne, n ap mande w pou kapab klike bouton abòne an. Lè w fin abòne ansanm avè nou, ale abòne ansanm avèk Eltinor Woodney, n ap mete lyen channel li nan deskripsyon an, w ap ka jwenn li. Epi tou al follow nou sou Instagram, w ap wè Instagram nou devan an la guys, so. Yeah, we ready, Eltinor? Let's go! Ok, nou pral kòmanse, nou pral play videyo an. Ok guys, sa se pati 1 an ki pral kòmanse la, so good luck Eltinor. Ok, sa m ap di li gen 15 ans. Sa, m ap ba li, m ap ba l 13, m ap ba l 13 ans. 15 ans. 13 ans m bay sa, m gade l mwen. 15 ans. Oh, 14, m te pi pre, monchè. Oh, nou tou de, nou tou de, nou tou de. Ok, sa m ap ba li. Sa m bay 8 ans. Sa m ba l 16 ans. 8 ans, bagay se 8 ans m ba l. Sa m ba l 16 ans. 8 ans m ba l sa. M ba l sa 16 ans. 8 ans. 14, ah, ou gen, ou gen, ou pi pre. Ok, sa, m ap di 16 ans ankò. M ap bay sa 32. 32? Ah, I mean 26, 26, 26, 18, 18. 26, gade mwen. 18. 26. Yeah! Ah! Se gen toujou. Ok, se mwen sa. Sa 28 yo. M ap bay sa 28 yo. 22 ans m ap di sa gen. Gade mwen, 28, 28. M di 22. 16 ans? Damn! Yo, ou bay pil pa timoun nan bay pi. Sa pa ka gen 16 ans, monchè. Oh, gade jan l kanpe, tout kò l ble nòmal wi, man. Sa pa ka gen 16 ans, monchè. Ou wè tout cheve. Ki laj ou te di? Ki laj ou te di? 22? 28 m te di. M te di 22, wi, m te di 22, ay. Ok, ok. M pa gen, monchè, 16 ans, man. Ok, ann kontinye. Oh, sa e Jacob. Konn misye. 15 ans, m ap di misye gen. M ap ba misye 13 ans. Ya, 13 ans. M ap ba piti sa 13 ans. M ap ba misye 15 ans. Oh, m ka chanje? 4. Oh, ou di 13 ans, m di 15 ans. Oh, m pèdi. M toujou ap pèdi. M 1-0 sou ou toujou. M ap ba manzè 16 ans. 16 ans. M ba l 18. M ba l 16. M ba l 18. Oh, m gen. Kòman ou pa, m pi pre, m pi pre 20 an. M 2, m 2. M di 16, m di talè, talè. M di 16, ou di 20. Epi tou, ki laj li gen? Li gen 22. Enben. 18. Oh, 18 li gen, wi. E 2, 2 li ye, wi. Chak lè m rive m gen, men m pèdi, men. Ou pa ka genyen la, monchè. Ok, ann gade mwen. Ok, ann kontinye, ann kontinye sa. M ap di 18 ans. M ap ba l 15. 18. Oh! Ou gen, ou pi pre. Pako! Yo, li sanble a kòman rele ti dam sa? Selena Gomez, yon bagay konsa. Talè, talè, talè. Ban m wè figi l ankò mwen. 16 ans. Gade figi l pou wè, man. Kote l, kote l, e pa li sa. Men li wi. 16 ans sa genyen? Damn! Gen pwoblèm, man. Ah, m 2-0 sou ou, right? Ah, ou 3-0, ou nan ou pi pre la, monchè. 3-0 ou ye. Ok, so. Ya, sa e sa m sot pran, 24 ans, ya. Oh, non, m 1-0 toujou paske m panse m te gen. Ok, sa se dezyèm pati an. Sa e dezyèm round nan. Sa, pati sa, nou espere ke l pi difisil. Bon, m ap di manzè gen 13. 13? M ap bay 13. M ap ba l 12 ans. M bay 13. M ba l 12. M gade. M gen 13 ans! M gen sa dirèk, dirèk. M byen tonbe. M byen tonbe, so. Sa bon. Ban m ba li. M bay sa 16. 14 ans. M bay sa 16. M ba l 14. 16. 14. Wè jan timoun nan anba a la, men. Ah, pi pre! Oh, m di 14. 14, 14, oh! Ay, M ba misye 17 ans. M ba misye 14. M ba misye 17. 14. M ap lage 14 pa. 16. Oh, ou gen, ou pi pre. Si m te di 15. Yo, ki laj piti sa dwe gen, menn? Misye ka nou 24 ans. Mi sanble Harry Potter, menn. M ba l 13. M ba l 13. 14. Oh, 20 ans! Yo, gade piti a pou wè non, li pa ka serye, wi. Talè, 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 talè. Misye gen 20 ans? Timoun sa, menn. Misye, wi. Gade ti Gade, gade, gade figi misye. Bay timoun k ap pase ou menm souvan ou pase kote l ou di padon, timoun, timoun, timoun piti nèt wi. Bay k ap kriye nan pye paran. Ti goud banm 15. 20 ans. 20 ans wi, ann kontinye. Mi sanble yon gwo aktè Hollywood wi pandan n ap pale la menn. Li ka youn, nou pa konnen. Gade m wè. Ok, ann kontinye avèk sa. Sa ka. Oh m bay sa 14. 14. Ou wè jan bagay kòl konsa? 16 ans. M ba l 14 baz. Sa, non, ti man, ou pa wè sa, ou pa wè jan l pral kòmsi devlope men. Li pa devlope. 16 ans, ah monchè, ah monchè. Ah monchè. Se tonbe dirèk anba la wi. Gade m wè. Sa, m ba li 19 ans. M ret nan 14 la pi rèd. 19 ans. M ret nan 14 mwen an pi rèd, m rale m wè. 19 ans. Wè jan la ti pòm. 14! Dirèk, dirèk! M pran sa. M gade misye m wè. Misye. Yes. M ba misye. Li difisil menn. M ba misye 17. 15. 16. Oh, 17, 15, 16 nan mitan, moun pa ka vèti. Ok guys, sa se dènye pati. Sa se dènye pati a, pati a rèd la. Ah, m pa ka poze. Sa se dènye pati an guys, so. Yo, dènye pati a pral rèd la. Di nou non, èske w t ap jwe ansanm avè nou? Èske w t ap eseye guess ki laj moun yo genyen? Paske gen moun la mwen ap montre men bagay sa yo. Yo, m sezi wè bagay konsa. Piti sa ou te di gen 20 ans. Misye sanble avèk piti, yo lage l gen 20 ans, m te di l gen 7 ans, bon bagay kèlkonk. Yeah. Misye sanble avèk yon ti moun. Yo, sa e moun w ap twonpe nan lari menn. Aparans moun nan fè w twonpe nèt wi menn. Ah, monchè. Ok, ou prè, ou prè pou nou kapab. Pa egzanp, ti blòdè sa la, ou mèt lage l, ann gade. Ou mèt play li. Ki laj? Sa e pati ki pi di an. M ap di misye gen, oh, misye sanble granmoun, misye ka gon 25, 24. M ap ba misye 17. 24, m di 24. M lage misye nan 17. Oh, m pi pre! M gen, m pi pre. Oh! Sa, m ap di sa gen. 13. M ap bay 13. 19. M ap bay 13, wi. 19 ans. Yo, gade zo l, zo kòlèt sa ou ka genyen. 15 ans. Oh, m genyen, m genyen, m pi pre. M ba 13, m te bay 13 papa m. Kounye a e pati pa m pou m genyen, pati pi di ladan m ka jwe. 17, 17, 17 ans. 17 ans. Fè rapid la, li M ba l 14. 17. 14, dirèk, dirèk. Sa bon, sa bon. 14, dirèk, dirèk. Bon, mwen, m ap ba li. Ey, ti dam sa sanble avèk Ayiti. Ou konn atis ayisyèn ki rele Ayiti an? Ou pa konn gade l? M konn wè, m wè kiyès w ap pale, wi. M ap ba li 12 ans. Fè rapid non. M ba l 16. Oh, te! Pako! Talè, talè. Zo! Oh my God! Talè, talè, m retounen l ankò. Sa a, ki laj li? 31 ans. Sa se ta timoun ki fèk parèt nan high school. Timoun, timoun k ap mete boul gogo nan tèt yo. Sanble timoun, m ap di Snapchat ou, m fon ti koze, m fon ti pale. Gade byen pou wè non men, gad vizaj li men. Jan l fè sousi. Li met mekòp tou sanble. 31 an wi men. Shit, sa fò. Ti cheve, jan fè cheve la tou sanble avèk. Timoun nèt wi, ok. Sa m ap di l gen 33 ans. Oh, sa. M ba l 25. Oh, m ba l 25. M ba l 25. Gade wè. M ba l 25. Sa yon granmoun wi men. Li pa granmoun, mwen li wè m di w. Oh! Talè, talè. Ki laj granmoun la? Wè! Pa granmoun sa, granmoun sa fèt a tout dan nan djòl li. Pako. Talè. Men sa fòkè, sa fòkè. Timoun, sa gen 13 ans. M ta renmen konn nan ki peyi moun yo. Madanm sa sanble fèt, li fèt ansanm avèk tout size pye l gentan nenpòt 12. Yeah! Li fèt tou mache wi. Sa fèt tou pale. Lè sa sòti, kote m sot la. M kote fè nwa, n pa janm mete m deyò. Ann kontinye. 13 ans. Sa fòkè, sa fòkè. Pako, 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 pako. Imajine w al nan elementary school. Pou tout timoun 13 ans chita, ou wè madanm sa nan mitan. Ou pa konnen li teacher a. M tap, m tap di. E li pwofesè a. M tap mande l plas monchè. Kote m chita. M tap fè di bonjou miss. Bonswa miss, kòman w ye? M sorry. Gade mwen. Pou wè gwo granmoun pa konn li. Si lòt la te granmoun, sa ka granmoun. M ba misye 31. Aparans mwen twonpe, 31. M ba misye 17 ans. 31. Oh! 27, m pi pre. 27 ans! Oh. Sa yon granmoun, sa yon gran granmoun nèt. 64 ans. M ba l 56. M ba l 64. 51! Pi pre, papa. Pi pre. Wow, wow! Talè, sa genlè di, sa genlè di. Ou konn sa k pase nan pati sa yo? Sa? Moun, tout moun y ap montre nou yo, se moun ki parèt kòmsi jèn, apre sa yo granmoun. Yo granmoun, moun ki parèt granmoun, yo jèn. So, m ap di sa genyen. Sa fèk fèt daprè mwen. Non, m ka di sa gen 4 mwa. Sa gen 13 an. M lage sa nan 4 mwa. Alò, ou gade parèt tifi a. 4 mwa oubyen 4 mwa. 13 an. Gade wè 4 mwa. Gade chak machwè pou wè kou moun ki fin manje tout bagay ki gen ki. 13 an m ap di sa genyen. 13 an. M ba bagay sa 4 mwa wò. 13 an. 19 an? M antò. Talè, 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 talè. Ban m wè figi l ankò. Sa a wi. Manti menn. Yo, gade figi timoun nan. Sa e timoun wap kenbe men ou mennen lekòl wi. Ou pa wè, ou pa wè, ou pa wè ti figi l menn. Wa di se yon timoun ki pa menm ka, ki pa menm ka manje pou kò l non menn. Konbyen pale menm menn. Shit. Li nan cho, li nan cho li ye la. Li nan cho li ye la wi menn. Nan cho man, timoun nan ye la wi menn. Gen kote, gen bagay pou wè nan mond sa wi zo. Mezanmi. 19 ans. Damn, bro. Ah, m sezi. Dènye sa touye m baz. Dènye sa yo twò di. Ah, so, kiyès ki gen? Ya, kòmante, di nou non, èske ou menm ki t ap jwe ansanm avè nou, ki t ap eseye devine ki laj moun yo genyen, pa bliye kòmante, di nou, di nou, di nou konbyen w jwenn. Konbyen w jwenn ladan yo, si w t ap devine yo tou. Si w t ap devine ansanm avè nou, kòmante, di nou konbyen w jwenn. Ya, nan premye pati a w te kòmanse genyen, dezyèm pati a, m frape, gen plizyè. Ou fè efò, ou fè efò. Gen plizyè, monchè. Men, si n ap konte plis, M genlè jwenn pi plis ke ou. Ah, n ap mete legalite, man. Mete legalite. Ok, n ap mete, moun yo ap di, moun yo ap di kiyès ki genyen, moun yo ap di kiyès ki genyen. Ya, paske ou konnen m ka vin sou channel ou la, yo di m genyen, ou konprann bagay yo. Moun yo ap fè nou konnen. Kòman bagay yo ye. Yeah guys, n ap di w mèsi paske w te gade videyo an. Si ou menm ou poko abòne, n ap mande w pou w kapab klike bouton abòne an. Lè w fin klike bouton abòne an, klike ti klòch ki bò kote l lan. Pou w kapab resevwa yon notifikasyon chak fwa ke nou upload videyo. Videyo a lage, baw al gade l. Epi tou pa bliye al abòne ansanm avèk Rodney, n ap mete lyen an nan deskripsyon videyo a epi al follow nou sou Instagram. Ya, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Baw! Peace out! Yo m sezi.